rele 10 000 dola ameriken, sa k te 10 000 dola ameriken an? Kisa k, bon, menm si m pa ta manyen nan plen, bon, mwen menm pou tèt mwen, m vo plis ke 10 000 dola ameriken. Konbyen w vo kounye a ou menm? Ki ekivalan w nan Amerika? Pa bliye mwen menm e Sendomeng mwen ye. E Sendomeng mwen ye, ou menm Amerika w ye. Sa vle di devan m la, m te ka ba w kote pou w rete. Si w vin Sendomeng la, ou pa ka fè yon semèn Airbnb non, ti Jojo, bout Jojo. Manman Jojo, ou pa ka fè yon semèn Airbnb non, ou tonbe sou mouda. Ou pa reprezantan anyen ankò, ou se yon pov anbilan. Fè ti salad ede w, paske m wè ti salad genlè e konplis ou. Fè ti salad sipòte w. Ti salad ki pou sipòte w. Ti salad genlè byen damou w. E ti salad ki pou w ap fè figi w di, tankou ralba moudong. Ou pran papye ijyenik ou pase nan fant figi w, fè figi w byen di, fè figi w rèd. W ap gade, w gade pou wè si se pa bak w ap fè nan lavi w la aktyèlman la. E bak w ap fè nan lavi w. Mwen di w sa kounye a m te ka patwon w. Paske m se yon òm dafè, m se yon masisi òm dafè. Menm gran fanm ou konn ap, ou konn ap pwomote pou yo, lè w ap fè ti videyo, w ap radote, w ap fè, m te ka peye w 150 dola, 150 dola is nothing for pay you. Pou te kapab fè pwomosyon pou mwen, men m pa pran w, menm yon dola ou pa vo kounya la. M te kapab ba w 150 dola, menm 50 dola yo ta lonje ba w pou fè pwomosyon, w ap pran l. Paske w pa gen yon pwomosyon, menm yon chen, yo pa ba w menm yo pa ba w menm pwomosyon pou kaka chat mawon menm, yo pa ba w pwomote. M te ka ba w pwomote pou douwag. Rele m ba w pwomosyon pou 20 dola, Pè Jojo. Bout Jojo, rele m ba w pwomosyon, m fè w pwomote ti douwag sa yo pou mwen. Rele m fè w pwomote douwag sa yo pou mwen. M ap ba w 20 dola, m fè w pwomote. Rele m fè w pwomote krèm sa yo pou mwen. Rele m gen biznis pou ou. Rele m ba w fè pwomosyon, Jojo. Masisi kaka, rele mwen. Jojo rele m. 15 dola. M ap ba w fè pwomosyon. 3 mwa pou 15 dola. Salòp. Rele m Jojo m fè w fè pwomosyon pou krèm nan. Rele m fè w fè pwomosyon pou savon an. Rele mwen. Rele m fè w fè pwomosyon pou gam nan. Rele m fè w fè pwomosyon pou website la. Salòp. Ti chen. Ou tonbe sou mouda. Aktyèlman la m ka bòs ou. Mwen k di w sa men m pap pran w. Paske w radi twòp m pè pou m pa vin ba w manje. Aprè sa pou w pa di m kaka. Soufrisken. 100 ras. W ap pale m w ap di m dechay dechi manman w ta sipoze wont de ou. Manman w ta sipoze wont de ou. Lè w kòmanse gen dyare nan mouda w, kiyès ki pral kanpe pou ta siye twal kaka nan mouda w? Juice? Juice ki pral kanpe? Ki pral kanpe pou siye dyare nan mouda w? Ti santi. Mouda viv vap. Mouda w gen ap de nwèl ladan l tèlman masisi konyon w. Vagabon nan Amerika konyon w, mizisyen konyon w. Ameriken konyon w. Ou konyen yo konyen w, salòp, bougalong, santi, pwostitiye nan Amerika, boul nan gyèt manman w. Aktyèlman la men fanm pap pran w ankò, w lage nan masisi vi a viv vwa. Ou kòmanse ap met kò deyò nan klozèt la wi, paske moun kòmanse ap wè e masisi w ye. M pral fè w repons grenn pa grenn, salòp. M ap fè w repons grenn pa grenn. M ap fè w kite frekan, m ap fè w kite pèmèt. Chawony santi. W ap pran pòz, w ap joure masisi, alòsetan, w ap felisite yon lòt masisi, w ap onore yon lòt masisi. Mendel genlè konn konyen w, ou konn konyen a Mendel, Mendel konn ba w ti manje pou manje, salòp santi. Nan ran an, w ap vin pran pòz ou pa vle wè masisi, masisi pa valide, w ap joure yon masisi alò w ap pran egzanp sou lòt masisi pou w ka pale a masisi, masisi w ye. Masisi refoule, e sa w ye. Depi lè m te wè w te anvyeuz de masisi a, anvan ou pale a masisi yon jan biza. Ou toujou ap pale a masisi yon jan biza. M te gentan wè se yon egritid ou ye, salòp. E pa mwen k fè w pa fè pri koko w. Pa mwen k fè w pa fè pri koko w. Ou te pase anbasad amerikèn ou pa t gentan leve yon gran blan. Anbasad amerikèn ou pase, ou kite blan yo konyen w, ou kite konsil yo vomi nan tou langyèt ou, ou pa t gentan pran yon pòs anbasad la, boul langyèt manman w. Si w te anbasad la toujou, sa w t ap regle? E konyen konyen w te fè konyen w pou viza a? Salòp. Pa lave w. Lè 24 desanm, yo ban. yon lòt men. Ki lòt men yo ba ou a? Lòt men konyen? M konn sa k rele la sensation de 40, 50 mil dola nan men m. M se sèl nèg ki desann Senmak. Si w vle referans m ap ba ou li. Referans konyen a ton. Âge, 40, 50 mil dola w ap sezi boul ou poko manyen kòb non. A ton âge, ou te moun ki. Te sipoze nan 1 milyon, 1 milyon ou pou konyen an kachèt. Lè gratè ou fin. konyen medam yo, epi medam yo, w ap ba yo zozo, ou pa janm voye. Pandansetan medam yo pa t konnen pou te foure dwèt. Nan mouda w, se w Chantal ki te konnen pou l te fouye men nan mouda w, kounye a la ou pa wè w byen vòlò bay Chantal yo salòp. Menm fèt a mèch kaka sou tèt manman w fèt a mèch kaka nan dyòl ou, e sak fè w fèt santiman. Lavodri, rayon sal, ou fèt a mèch kaka nan dyòl ou. Man yo kochon manje santiman w nan po bannann. Mwen. Ou gen tou menm jan. Avèk mwen bouzen akrena salòp degoutans.